Si ou se yon chofè Uber o Kanada, sitou nan zòn Montréal, Québec, li obligasyon pou gade videyo sa e pa pase sou li san w pa pataje l. Èske w konnen ke antanke chofè Uber, ou se yon travayè otonòm? Lè ou se yon travayè otonòm, se kòmsi w ap travay endepandan avèk tèt ou. Men, an menm tou, ou vin gen yon obligasyon pou fil taks. E pa bliye ke Revni Québec gen yon fason ke ou fè deklarasyon revni ou antanke chofè Uber. E lè m ap pale de chofè Uber, mwen pale de tout tranch, e chofè ki transpòte pasaje, e chofè ki fè Uber Eats oubyen ki fè DoorDash. An nou rete dirèkteman avèk transpò de pasaje. Pa bliye o Québec, avan, lè w te fè oubyen lè w t ap fè deklarasyon revni w pou ane a antanke chofè, ou te konn bay kantite kòb ke ou fè pandan ane a, oubyen ou deklare kantite kòb ou fè pandan ane a. Men kounye a, e nan pwosesis ke Revni Québec mete yo, se kilomèt ke w fè avèk depans ke w fè pou telefòn ou pou sèvi avèk aplikasyon an. Poukisa yo fè kalkil kilomèt la? Paske anpil fwa yo twouve ke moun ki chofè Uber yo pa janm fè deklarasyon revni yo ki ba yo difikilte a lavni pa rapò avèk sa yo vle antreprann pou yo fè l kòrèkteman. Ebyen, de nos jours oubyen kounye a, lè w pral fè deklarasyon revni w, li enpòtan pou w fè e retire kalkil ke w fè pandan ane a sou aplikasyon Uber. Epi, ou pral wè montan ke w fè pandan ane a, ou pral wè montan ke Uber fè, ou pral wè montan ke ou menm ou fè, revni total. Se nan revni total sa ke kontab oubyen pèsòn ki pral fè aplikasyon Revni Québec la, oubyen si se ou k ap fè l pèsonèl pou fè deklarasyon de revni w, lè sa ou pral oblije e mete nonb de kilomèt ke w pakouri pou ane a. Epi ladan l ou gen pou fè redevans e plan oubyen aplikasyon ke w genyen pou telefòn ou, e oubyen montan ke w peye pou telefòn ou avèk plan. Lè sa, ou pral fè kalkil 12 mwa pou retire nan montan ke w pral deklare a. Epi ladan l, si ou gen yon timoun ki sou kont ou, ke se ou menm ki peye gadri pou li, ou pral fè deklarasyon sa. Men pou fè l, ou pral mande gadri a, e oubyen si w gen yon timoun ki lekòl, ke w peye sèvis de gad pou li, ou pral bezwen papye lekòl sa pou deklare kòm depans ou fè pandan ane a. Men li bon osi pou deklare nonb de kilomèt, paske kounye a kisa yo fè, yo kalkile ke machin ou genyen an, pa rapò avèk nonb de kilomèt ke w pakouri, li pèdi valè. Ebyen, yo kalkile yon redevans anvè w pa rapò avèk kantite ke w fè, e pou yo wè si ke avèk kantite ke w depanse, pou yo wè si yo gen pou ba ou de retou. Pa bliye ke pou anpil moun ki chofè Uber, sitou ki pa konnen kòman oubyen ki ap tann se Uber k voye papye pou yo, yo pa bezwen menm tann Uber, sou aplikasyon an, yo kapab retire papye revni yo pou yo fil taks avè l. Pa bliye ke isit o Kanada, e pa pran pretèks ke ou kite ane a pase ou pa fil taks ou. Si w se yon chofè Uber ou se yon chofè taksi, li enpòtan pou fè deklarasyon revni w. E lè w ap fè l, fò w fè l byen apre pou yo pa mande w retounen kòb ou. Paske anpil fwa n al chache lajan, men gen de lè tou, apre sa gen konsekans grav ki pral anrejistre sou non w. Dèfwa w gen retou de pèman ke yo kapab mande w si w al chache fè kòb, ou pa respekte prensip yo. E non pa m se Belove Express, se yon plezi pou m fè ti videyo sa. E m ap kite yon ti videyo nan fen an si w se chofè Uber nan Kanada, Québec, e pou w ka wè kòman pou w retire papye deklarasyon Uber pou w kapab fè deklarasyon revni w. Babay, a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.